Kòman w ye menm? Mwen byen, e ou menm? Anfòm, sitou mwen wè w la, ou bò kote m. Sa fè m byen toujou. Byen kontan sa. Pa dat lontan n ap fè l non. Te tèlman pa gen tan, e sa fè m pa janm ka rele w. Mwen m pa sispann panse avè w non depi dènye fwa w sot la. Tèlman ou panse avè m anpil? Chak swa prèske se avè w sèlman m panse. Wi, lide m te di m rele w la, pandan m te nan wout la. Wi, lè m wè apèl la, m di m wè se ou. Fè m kòmsi se nan paradi m prale. Paske yon anj konsa vin kote m. Men n ap tou pwofite chwa. Oh wi, pa gen lechwa. Ou gen anvi sou mwen la oubyen? Wi, men gon bagay m te anvi di w anvan wi. Tankou kisa? On kòb m bezwen pou m peye inivèsite a. Konbyen kòb li ye menm? 5000 dola wi. Ah, sa e ti chif. Ou ka jere sa. Sa bon wi, men m te ka jere sa pou mwen. Ah, bèl timoun tankou w, pa jere sa. Dakò. Li fin fè grimas se kounya lap vin rele m. Depi maten map rele avèl m di m pa ka jwenn li. Bon sa Maxime gen nan kòm la? Poukisa l pa ret a fanm li an? Yo pa janm konn lè fanm bon avèk yo. Sa m pral fè la menm? Fin pran imilyasyon pou ou pran kalòt. Fè moun panse m fè aksidan nan lari papa m al chèche m jis nan komisarya wi pou ou. Ou fin jwenn sa w te bezwen kounya ou fè makak ou wap vin rele m. Bon, konn kiyès wap rele a. M ta byen pale avè l wi. M byen sonje. Alo Wi e pa dat mwen la non Sa w fè konsa dat ou di m vini Enben oke fè vit Dakò. Ey, sa e pa Maxime? E pa vre. Gade etò w, gade nan yon solèy cho. Avèk ti rasta ou a, w ap bare. Kounye a la, ou ta byen ansanm avè m la. Gade w, gade etò w, gade jan w souri. Figi w chaje grès. Kote w sot la menm? Konsa menm ou ta salye m? Ou pa wè m pou vin salye m ou menm? Gade etò w, w ap mache nan yon solèy. Kote w prale konsa? Ki eta w ye? Ou wè eta w, ou sal, ou wè pou moun ki pap menm itil ou, mwen menm ki di w m renmen w, mwen la pou ou pou m ba w tout bagay, epi lòt la menm ki pa itil ou anyen, epi sa k pi mal la ou pat janm di m si w gen mennaj, w al fè m fè fas kare avèk ti rasta ou a lòt jou, sa fè m mal, sa fè m mal, e vre wi sa fè m mal anpil paske w pat janm di m si w gen, epi ki kot moun nan atò, kot moun nan w al pran la? Atò èske mwen menm mwen di m renmen w, m la pou ou, m ap la pou ou, m ap ba w tout sa w bezwen, gade etò w. Nan ki eta w ye la w pa wont w ap mache nan lari jèn gason tankou w. Ou pa konn wè jèn gason nan lari a? Sa k nan pye l la? Te sere sa pou mwen? E wi m te sere l pou ou menm paske w derespektan anpil. Epi ou vin la menm salye w p ap salye m? Kòman m salye w la? Kòman w p ap salye m nan? Kòman m salye w la? M pa konprann. Ou wè m epi ou pa vin salye m? M dwe salitasyon. Kòman w pa dwe m salitasyon an? W ap ranse avè m? Ou pa salye m? Non. Gade figi nou menm jan Pòtoprens m pa konprann nou. M renmen w epi w ap fè tout salope tèt sa yo. Sa l ye la? Ou p ap salye m? Non. Sa t fè sa? Oh oh, paske m pa anvi. Paske w pa anvi? M dwe salitasyon. Si w dwe m salitasyon? Wi. Ak kiyès w ap pale konsa? Avè w. Sa w fè la? Sa w wè m fè a e li m fè wi. E li m fè frekan. Kèt menn, semèn nan m pran kalòt, kenbe m, ou pa bon mwen menm. Bonsoir. Dat m ap tann nou la. Mwen gen pwoblèm ti. Oh oh. Talè, talè, talè. Ki pwoblèm ou gen la? Pwoblèm yo anpil timoun. Men pwoblèm pa janm piti non. Dyaspora kite w? Ki dyaspora sa a? Maxime. Sa l gen? Timoun nou wè pou valè sakrifis m fè pou li. M pran baton, m pran kalòt. M pa al lekòl pou m te ka pase wè l. Konn sa m t ap di w la? Ou menm kite m fin pale. Pale. Pou baton m konnen m pran pou ti gason an t ap twonpe m, m bare l avèk yon fil, m sezi wi, m pa t janm panse se Maxime t ap fè m sa non. Mwen poko wè anyen la. Kòman w ye menm? Anfòm monchè. Ok, ok. M pa konprann ou. Poukisa menm? Kòmsi m wè w fache. Fache? M pa fache non. M gen yon bagay ki deranje m, men sa pa vle di m fache pou sa. Sa genlè w ta pale ak pitit gason. Wi, m ap pale avè w wi boo, se ou m t ap tann. E lè w te vin chèche Alandy a. Yeah. Lè m gade m wè Alandy vini sou mwen fache, lè Alandy vini abiye, ou pa mennen l vini ankò, lè ap eksplike kisa k te pase, m pa kontan. M poko konprann sa w ap di m nan. Ou di m ou pa al lekòl, ou di m ou jwenn Maxime a fanm. Jou lè n t al lakay li a, lè l te pèdi jou lekòl la, m te di l kay nèg li l t ale. Li te di m manti. Pale, Alandy. Lè w pa t vin lekòl la, kote w te ye? M te bliye di nou sa. Epi, m pa t konn si m ta pral wè l tou. Konsa konsa sa vin nan tèt mwen m pase. Bon, sa k pi fè m mal la, m poko menm di nou timoun, men bagay sa k touye m nèt. Alandy pa jwe bagay serye tande. Serye? Ok. Manmi listen, ou wè Alandy, depi lè m vin chache l la menm nan machin nan l pa vle rache yon mo ansanm avè m. So, m rive ankò, kòmsi li pa vle pale ansanm avè m. Kounya pandan n ap pale konsa m ap pale sèl mwen menm k ap pale ansanm avè l, li pa vle pale ansanm avè m. M santi l lwen, kòmsi l gon bagay l ap reflechi. But m ap mande l sa k ap pase, but m panse se kòmsi se a school li lekòl li but ki genlè l gon kèk pwoblèm. M pa konnen, tout pale m ap pale avè l, m ap mande kisa l pase, li pa vle, li pa okipe m menm. Alafen l fè kòlè, li vini, li vini. E pa sa l di m nan menm. Non, m di l m pral, m di l m pral depoze l, but se mwen ki te vin pikòp li, m di l m pral depoze l, li pa vle, li leve konsa, l ale fè wout li. Bon, m pa konn kiyès pou m kwè la, paske l di m konsa ou vle pou l te kouche avè w. Se sa l di m. Li di m. Alandy pa t menm ban m bo pou bagay konsa menm. Li pran vijinite m jou a. Ou tèlman cho. E sa w di? Bon, ou pa. Bon, ou pèdi jou lekòl ou. Ou al anba vant li. Pou l te gade w nan je. Kounye a men nèg la, l ap twonpe m. Li gen yon lòt fi gwo. Èske w gen prèv l ap twonpe? Bon m wè l menm kenbe l avèk fi a. Li gen dwa zanmi l. Men pou wè, ou poko wè. Paske chak jou dyaspora pou se dèyè Maxime. Non, m pa kwè. M pa wè Maxime sanble moun ki ka ap twonpe w. Gen dwa e zanmi l. Bon l wè l ou menm ou di l ap. E pa vre? Non men, silans. Kounye a m kòmanse regrèt. Regrèt kisa? Manman m te pale m. Men, èske w pale avèk Maxime? Ah! Non, men, sa m gen pou m di avè l, sa m gen pou m di avè l ankò? Ki konsèy nou t ap ban mwen? Bon. Mwen m pale l pa t vle pale ansanm avè m. Bon, m bay pou ki rezon pou l ta bay manti sou ou? Okontrè, pandan w di w ap t ap tann mwen, ou t ap tann mwen pou m pale ansanm, pou pale ansanm avè m, but pa lefètke m te, m te, m pa t vle vin depoze. Wi, paske mwen menm mwen trè etone, Alandi vin la byen move, fache sou mwen, lakay se mwen ki fè sa rive, men mwen menm sa, men sa, men mwen menm, paske mwen menm mwen abitye avè makomè m, mwen leve ansanm avèk makomè m, mwen konnen pitit mwen avèk pitit makomè m ka fè afè, kounye a nou te planifye pou nou pale avèk konsantman nou. M te voye Alandy anba avè w kòmsi pou nou pale, pase jounen ansanm pou nou youn ka konn lòt, men m pa t voye l kòmsi pou sa l di a. Kòm ou menm ou di m yon vèsyon, Alandy menm ban m yon vèsyon tou, mwen m pa ka konn, m pa ka konn sa pou m kwè a. Men manmi, èske w wè m gen tanperaman sa lakay mwen? Ou pa janm fin konn lòm nèt. Ou konprann? Ou pa janm fin konn lòm nèt. Se sa k fè m te di m ap tann ou vini mwen menm pou m kapab eklèsi sa paske Alandy renmen avè w, se vre. Alandy renmen avè w se vre men mwen menm se maryaj m ap tann. Non men fò w pale avèk li, ou pa ka rete konsa pou di konsa ou regrèt ou sesi ou sela, ou pa pale avèk li pou konfime. Depi moun nan twonpe w, kite l yon fwa w fini wi. Kite l? Wi, kot dyaspora yo ba ou a ou pa ka fè wout la avè l? Ok, pale talè m a pale. Men pito m ale. Ou pa ban m. Non pale avè l non. Nou pa di m anyen pou remonte m. Ou pa di m anyen la. Hello guys, I'm Gigi Jameson Paul, so I'm happy to meet you today. Oh oh! E pou nouvèl ou vin bay JJM? Yon nouvèl? Bay nouvèl la! E wi, fanatik yo, kòman nou ye? M espere nou tout anfòm. E jodi an la, e m ap pwofite okazyon kòmsi envite w al abòne a chanèl RFFL. Ok. Fanatik Jimmy JJM yo, jodi an n pote yon bèl nouvèl pou nou. Bòn nouvèl, sè ke monte sou YouTube, tape RFFL Tube 509. W ap jwenn yon feyton ki rele Les Épines de la vie. Kote w ap jwenn bon bagay. Li poko disponib. Ah, li poko disponib? Wi. L ap disponib nan mwa novanm nan. W ap bat mwen? Wi sa n pran m la? W ap bat mwen? Abòne, pataje, kòmante. W ap kite yon ti like. Epi. W ap kite yon ti kòmantè. W ap kite yon subscribe. Peng! Peng! Wid te gen rezon ale. Mwen m pa gen rezon m rete.